Hey! Kijan nou ye? Nou raple nou ke m te fè yon premye videyo kote ke m t ap aprann nou kijan pou nou kapab kreye yon paj Facebook pwofesyonèl. Men ide an kisa l te ye? Ide an se te kreye pwosedi ki egziste sou platfòm sa ki rele Facebook pou nou kreye yon paj Facebook pwofesyonèl afen ke nou jwenn posiblite pou nou entegre biznis nou pou nou kapab kreye sa nou anvi di an, ki se kòman pou nou kreye biznis nou atravè de paj Facebook pwofesyonèl ke Facebook ba nou opòtinite pou nou kreye a. Sa rive souvan nou gen ide antreprenè, nou gen ide pou nou kreye yon antrepriz. Men malerezman nou pa gen ase de fon, ase de mwayen, nou gen pwodui yo. Sitou pou ou menm ki fè artizana, ou menm ki gen yon pwodui ke ou menm ou ka fabrike, sitou ou ka fè plizyè lòt aktivite ke ou ka kreye ki se pwòp èv pa w. Men ou pa gen ase de mwayen pou ekspoze, pou lwe yon espas oubyen pou konstwi yon espas pou ekspoze pwodui ke w genyen. Men Facebook ba nou opòtinite pou nou kreye yon biznis virtyèl. Pou nou ka kreye yon antrepriz virtyèl. Kote ke nou kapab gen pwodui nou yo a lèd de paj Facebook nou an. Nou kapab mete pwodui yo sou yo. E sesi, moun atravè, m kapab menm di atravè lemond, kapab gen aksè le moman ou nenpòt moun ki vizite paj ou an, li enterese avèk pwodui w lan, l ap gen posiblite pou li achte pwodui w lan, epi ou menm w ap kreye tout mwayen posib pou fè ke moun sa ki achte pwodui an, le moman ou pa pèyman l lan li libere, w ap gen posiblite pou fè moun sa jwenn pwodui an. Men premye etap la nou te kreye l deja, nou genyen l anfas nou an la, nou kapab gade l. Kounya nou pral mete foto, nou pral kreye yon surnom pou antrepriz nou an, epi nou pral kreye tout lòt demach ki genyen pou nou kapab konplete antrepriz nou an e menm kreye boutik nou an atravè de paj Facebook sa. Nou prale ansanm avè m, n ap antre premyèman sa n ap fè, n ap kreye yon non itilizatè pou kont Facebook nou an. N ap antre la, créer un nom d'utilisateur, n ap wè li nan espas sa a, n ap klike ladan l. Li ouvri la, B7 Fashion, sa e non paj Facebook nou an, men yon non itilizatè, n ap eseye konsa. B. Nou eseye itilize menm non an. W ap gade nan espas sa a, lè w kreye non itilizatè an, toujou gade nan espas sa a pou wè èske li gen yon ti V an vè ki parèt. Le moman ou wè l verifye nan kwen an la, sa vle di non paj ou an li valid. Men si toutfwa ou wè li pa valid, l ap gen yon ti kwa k ap parèt la an wouj. Sa vle di non itilizatè an pa valid. Kounye a w ap toujou kreye posiblite pou gen yon non itilizatè, yon non de paj ki valid. Kòm non de paj pa nou an li valid, n ap sèlman klike nan espas sa a ki se créer un nom. La yo di w tout est prêt, sa vle di non itilizatè nou an li kreye. Nou ap foto an, n ap klike nan espas sa a. Epi nou prale pran ou importer une photo. Nou prale nan espas nou an, epi n ap desann. Kote ke m te gen yon foto ke m te deja travay pou sa. Epi, right. Gen la, m klike, epi. Nou anrejistre. Ok. N ap tann kounye a pou nou ajoute foto de couverture nou. Nou pral la, nou pral ajoute foto de couverture. Importer une photo. Pral fè menm ti mouvman ke m te gen la deja. Klike. Alright, aprè se toutafè diferan. Fè yon bèl prezantasyon pou antrepriz ou epi anrejistre. Ok, kounye a nou kapab gade bèl figi ke paj la. Sa n ap fè? Nou prale nan posib, kounye a, kisa nou pral fè? Nou pral entwodui boutik nou an. Ki kote ou kapab gade èske paj Facebook ou an li genyen boutik lan sou li? W ap prale nan espas sa a, pati ki agoch anba foto pwofil lan, w ap eseye ouvri Voir plus. Ou klike la, w ap gade nan espas sa yo, nan espas sa a, w ap gade pa gen boutik ladan l. Gen accueil, tout sa yo, sa se onglè ki ouvri ke ou ka itilize sou paj ou a. Men, kòm boutik lan se li menm nou bezwen, nou wè nou pa genyen l la, sa n ap fè pou nou entwodui boutik nou an? Nou prale la nan paramèt, n ap klike nan paramèt, epi n ap tann li mache. Nan moman ke li ouvri, nou prale nan espas 3, nan, n ap wè jeneral, messagerie, info sur la page, nou prale nan modèl e onglè. Men si paj nou an li an pòtigè oubyen li an lòt lang, n ap kapab detèmine ki kote pou nou antre. Men n ap antre nan katriyèm espas lan la. Jeneral, messagerie, info sur la page, modèl e onglè. Paske kisa nou pral fè? Nou pral ajoute yon nouvo onglè sou paj Facebook pwofesyonèl nou an. Ou ap klike nan espas sa. Epi, w ap rive nan la a, w ap gade tout onglè ki disponib yo. Nan ba agoch la, m te moutre w tout sa yo ki te deja disponib. Men, lè w gade, la a, boutik lan pa ladan l. Kisa w pral fè? W ap vin nan espas sa a, w ap make sou klik ajouter un onglet. W ap ajoute yon onglè, w ap klike ladan l. Epi, li ouvri, w ap gade la a, w ap jwenn boutik. Gen sèvis, kòmantè, videyo an dirèk. Kòm se pa onglè sa yo ke ou menm ou bezwen, se boutik nou bezwen, n ap rete nan espas boutik nou, n ap sèlman klike ajouter un onglet. Le moman ou ajoute, w ap wè li pa la ankò. W ap fème. Epi, w ap gade nan lis onglè yo, w ap wè boutik la gentan parèt pa anba. Boutik lan gentan parèt pa anba. Kòm kounye a ou gentan ajoute boutik ou an kounye a, w ap retounen sou paj presedan an. Ou retounen sou paj ou an nòmal. Kounye a, kisa nou pral fè? W ap gade nan menm espas sa ankò kote ke nou te make voir plus lan, ou klike ladan pou gade èske ou konfime ke boutik ou an li ajoute. Egzakteman, n ap gade anba a la, n ap wè boutik nou an ki pa t la, kounye a boutik nou an li aktive. Nou gen boutik nou an kounye a, kisa nou pral fè kòm lòt pwosesis pou nou enkli boutik nou an definitivman sou paj Facebook nou an? N ap klike nan boutik. Kounya la, l ap di w pou w konfigire votre boutique. Si toutfwa ou vle li tout sa ke yo ba ou kòm kondisyon yo, w ap sèlman klike nan lyen ki an ble an la, w ap klike ladan epi w ap ouvri tout kondisyon pou li yo. Aprè, w ap klike sou J'accepte les conditions. Fin klike sou J'accepte les conditions, aprè sa w ap ale nan Continuer. W ap sèlman kontinye. Pati sa a, se youn nan pati m panse ki merite yon ti eksplikasyon anplis. Rezon, premyè pati an kote ki make acheter mesaj pou achte an, se si e sèlman si ou pa gen yon platfòm, tankou ou pa yon blogè, ou pa gen yon sit ke w ka direksyone moun ki renmen pwodwi w yo, ki ta renmen achte pwodwi w yo pou yo kapab peye atravè de kat de kredi ou dot. Se yon mwayen ke ki kreye pou gen yon kominikasyon dirèk antre moun k ap vann nan avèk moun k ap achte a. Swa pa mesaj oubyen pa apèl telefonik. Ou fè yon kominikasyon dirèk, epi ou negosye avèk moun nan kijan ke ou kapab fè l jwenn pwodwi an e li menm kijan pèyman an ap ye, kijan l ap fè kòb la rive jwenn ou. Men dezyèm pati an, se li menm m panse plis moun itilize. Ki fason? Paske pati sa se youn nan pati si toutfwa ou genyen yon sit ou ka direksyone moun nan vè sit lan, oubyen ou travay kòm tankou afilye avèk yon kont, paske genyen plizyè platfòm ki bay posiblite pou kreye yon kont pa rapò avèk platfòm sa a, epi li ba w posiblite pou gen yon link, ou kreye link de pèyman an sou platfòm nan, epi ou mete l anba pwodwi w lan, atravè de link sa ke platfòm nan ba w posiblite pou w kreye sou li an. Kounye a, moun nan, lè l bezwen achte, l ap sèlman klike sou link lan, epi link lan ap direksyone l dirèkteman nan sou platfòm nan, epi platfòm nan ofri l plizyè fason ke li kapab fè pèyman sa. E ou menm, atravè de platfòm sa, ou sèlman lye kont ke w genyen sou platfòm nan avèk yon kont an bank ou genyen, swa nan whatever bank ou gen kont lan, epi ou menm lè w ap peye yon ti taks, y ap takse w pou sa, menm lè li p ap anpil, men pwodwi w lan w ap jwenn posiblite pou vann li atravè lemond, m kapab di, le moman ou moun nan te mèt kote l te ye an, depi li gen aksè avèk yon kat de kredi, l ap gen posiblite pou l achte pwodwi w lan. N ap klike nan dezyèm pati an, ki ke m panse ki ta sipoze pi enpòtan, epi n ap fè kontinye. Kounye a, yo di configuration de votre boutique. La, ou pral konfigire boutik ou an. W ap gade nan espas sa a, y ap wè l make Real Brésilien. Kòm mwen menm m ap viv o Brezil, si m ap kreye boutik mwen an, m ap kite l an Real Brésilien. Paske si m ap resevwa kòb m ap resevwa isit lan, li oblije an real. Men, si toutfwa ou menm w ap viv Chili, nan espas sa a, w ap mete peso chilyen. Si w ap viv an Ajantin, w ap mete l peso ajanten. M pa konnen kòman yo di l lan. E si w ap viv Ayiti, nou konnen kòb nou an Ayiti se goud. N ap mete l goud paske nan espas sa a, yo bay posiblite, whatever peyi ke w ap viv lan, yo ba w posiblite pou w genyen tout monnen yo. N ap gade, ap wè depi w ap desann, w ap wè tout kòb yo, yo ladan l, tout monnen yo ladan l. Men mwen menm, m ap viv Brezil, m kite l an reyal brezilyen. Epi, ou klike nan espas sa a, ou fè anrejistre. Kounye a, nou kapab gade, yo make Bienvenue dans votre boutique. Sa vle di kounye a, nou fin kreye boutik nou an, nou gen antrepriz nou. Kounye a, li rete avèk nou menm kounye a pou nou kòmanse ajoute pwodui nan boutik nou. Pou ajoute pwodui nan boutik, ou klike nan espas sa a, ou fè ajouter un produit. Kapab gade kijan l parèt. La yo di w ajouter un produit. Pou ajoute pwodui an nan espas sa a, w ap itilize foto pwodui ke w genyen an. Petèt li kapab sou konpitè w. W ap upload pwodui an. W ap mete non pwodui an, w ap mete yon non pou pwodui an. La, w ap mete pri pwodui an vann. Si pwodui an an pwomosyon, w ap klike nan ti espas sa a, jis pou kapab mete pri nòmal pwodui an. W ap di si pwodui an te a 100 reyal, li desann a 85 reyal. Oubyen si l te a 500 goud ayisyen, li desann a 400 goud ayisyen. Si l te a 500 pèso chilyen, li desann a 400 pèso chilyen. La w ap mete pri ke l te genyen e pri pwomosyon ke li gen, li ye a. Epi w ap mete yon deskripsyon, w ap di tèl pwodui, tèl pwodui, de tèl kalite, tèl size, w ap mete yon deskripsyon la. Epi nan espas sa la, URL de paiement, sa espas kote lè w kreye link ke w kreye an, kounye a w ap itilize link lan la. E gen yon lòt mwayen ki pi fasil ankò, tankou lè w travay tankou afilye, m ap montre nou, nan pwochèn videyo m yo, m ap montre nou ki fason ke ou kapab itilize pou w travay tankou yon afilye avèk yon antrepriz. Paske gen antrepriz ki bay posiblite a, li ba w posiblite pou w kreye yon lòj, epi ou kreye boutik sa a konsa, epi li ba w yon espas sèlman pou w pran pwodui l, pou w pibliye l sou paj ou an, epi chak lè ou gen yon vant ki fèt, ou genyen yon komisyon. Ou gen yon pousantaj ki vini sou chak pwodui ke ou vann pou li. Bon, se te konsa, nou kreye lòj nou an. Nan pwochèn videyo nou, m ap montre nou ki fason pou nou kòmanse ensere pwodui, pou nou mete pwodui yo, mete yo, pibliye yo, e kijan yo pral parèt nan pwochèn videyo nou. Ou menm ki nouvo sou paj nou an, n ap mande w nan optik pou w kontinye ede nou a kenbe paj nou an an vi, abòne nou kanal nou an, kite like nou, kòmante videyo nou yo, si toutfwa ou gen yon dout, gen yon bagay ki pase inapèsi, ou pa konprann li, kite l nan kòmantè pou nou, nou menm n ap reponn ou, n ap kreye posiblite pou nou retire tout dout ke w genyen yo, fè plis videyo, aprann ou.